Salut et bienvenue sou chanèl Infostar la. Avyon se youn nan mwayen transpò selon anpil moun ki pi an sekirite nan mond lan, malgre nou monte yo souvan, men genyen anpil bagay nou souvan di poukisa yo fèt. Pa egzanp, pa wè avèk pilòt yo, men èske w te konnen genyen anpil sekrè ki kache sou pilòt yo? Si w pat konn sa, mwen envite w gade videyo a jiskalafen pou w kapab dekouvri tout sekrè sa yo avè m. Si toutfwa w pase sou chanèl la pou la premye fwa, mwen envite w abòne avè l e aktive klòch notifikasyon an, lè w fè sa YouTube ap avize w a chak fwa yon nouvo videyo poste sou chanèl la. Nimewo 1, Pilòt yo souvan lwen pwòch yo pandan plizyè jou, men yo genyen yon mwayen pou sa pa strese yo pandan yo ap pilote avyon an. Mwayen an se jis 2 foto pwòch yo, yo pran yo kole nan yon chapo yo genyen. Rezon ki fè yo fè sa, yo kwè anpil nan loin des yeux, point du cœur. Nimewo 2, Yo entèdi avèk pilòt yo manje yon koktèl ki fèt avèk krevèt avan yo dekole e yo entèdi yo tou manje fwi de mè lòske yo o sèvis. Yo fè sa se an mezi de prevansyon kont de zaliman anpwazone. Nimewo 3, Jan m te di nan kòmansman an, pilòt yo manje diferan pa rapò avèk nou menm ki abò avyon an. Si toutfwa yon pilòt ap pran 3 repa pa jou, yo verifye byen si se 3 opsyon diferan l ap manje. Nimewo 4, Ou menm ki se yon pasajè nan avyon an, ou gen dwa pou gade e tande tout stil de mizik ou vle. Men pou pilòt la, se entèdi. Paske yo prevwa pilòt la ka sipase sa l ap tande a. Men se pito pou pilòt la rete kominike e tande atantivman tout sa k ap pase pandan tout tan vòl la. E li dwe rete konekte avèk moun k ap kontwole sòl la. Nimewo 5, Menm jan avèk chofè machin yo, lè yo kwaze nan wout, yo youn toujou salye lòt, swa avèk men yo oubyen avèk klaksòn machin nan. Men pou pilòt la, se idèm. Lè 2 pilòt kwaze pandan yo genyen yon vòl sitou leswa, youn salye lòt avèk limyè yo konn ateri a oubyen avèk 2 limyè wouj ki nan zèl avyon an. Nimewo 6, Pou aprann pilòt se yon bagay ki koute anpil kòb. Men tou, yo envesti anpil lajan nan pilòt yo. Daprè yon ankèt yon aspiran pilòt te fè, li jwenn genyen plis pase 70 000 dola ameriken ki depanse sèlman pou pilòt yo pran fòmasyon. E fòk pilòt la aksepte vole 4000 è avan yo entegre l nan Air Canada. Nimewo 7, Yon fwa fòmasyon yo fini, pilòt yo pase dirèkteman nan yon vrè vòl avèk pasaje yo. Men yo genyen 2 sipèvizè ki akonpanye yo pandan vòl sa. Aprè tout etid sa yo, genyen yon dezyèm egzamen yo fè pou pilòt yo. Se aprè egzamen sa, pilòt yo ap gen otorizasyon pou yo vole. Nimewo 8, Majorite pyès nou genyen gen yon dat ekspirasyon. Pou pilòt yo, majorite ladan yo toujou retounen chak 8 mwa kote yo te pran fòmasyon an pou yo te ka renouvle pèmi yo. Menm pilòt ki pilote Boeing 777 yo, genyen tou ki retounen pou yo te ka al renouvle pèmi yo. Si toutfwa yon pilòt pa ta fè sa, e malchans pou li, li ta fè yon krach, aprè ankèt yo ta jwenn li pa t renouvle pèmi li, li kapab pase tout rès vi l nan prizon. Nimewo 9, Si yon moun gen lisans machin, se si li p ap ka kondwi yon avyon. Pou pilòt yo, se menm jan. Pa egzanp, yon pilòt ap pilote yon avyon Air Canada, ou ka sezi tande sa, li p ap ka pilote yon avyon Air France. Rezon an se paske pèmi pilòt la genyen an valide sèlman pou avyon l ap pilote a. Si toutfwa li ta anvi pilote yon lòt avyon, fòk li ta pase 8 a 12 semèn de fòmasyon ankò. Nimewo 10, Si yon moun di w n ap soti, se si w ap mande l kote nou prale. Menm kesyon sa toujou repete souvan nan sant planifikasyon vòl yo. Defwa, menm pilòt yo pa konnen ki kote y ap dirije yo nan yon jou. Mwen espere ou sot aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou 10 sekrè kache de pilòt yo. Rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou w di m kisa w te konnen de pilòt yo e mwen pa di nan videyo sa. Yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Konnen w trè espesyal pou chanèl la. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou. Bay videyo a yon like si w te apresye ide a. Tchaw tchaw, kanta pou mwen menm w ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ayy!